Byenvini sou chanèl Homeprods la. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou sou kowonaviris, yon epidemi ki menase afò sante mondyal la. Mwen ankouraje w gade videyo a jiska lafen pou w ka konprann byen tout sa m pral di yo. Jan anpil nan nou ka konstate l, aktyèlman lemond an kriz. Ane 2020 an vrèman parèt tankou yon malediksyon. Anpil gwo dega gentan ap fèt pandan ane a, e apèn gen 2 mwa sèlman ki fini ladan l. Aprè lanmò plizyè selebrite, e aprè bri kouri de yon posib twazyèm gè mondyal ki te afekte prèske tout mond lan, kounye a se plas pou yon epidemi ki se kowonaviris, batize 2019 nCoV. Epidemi sa soti dirèkteman an Chin, pli presizeman nan vil Wuhan ki genyen plis ke 11 milyon abitan ladan l. Plizyè milye moun gentan afekte e anpil nan yo gentan mouri tou. E aktyèlman, epidemi an gentan atake plizyè peyi nan mond lan. Kisa ki kowonaviris lan? Kijan moun ka pran l? Èske li gen yon trètman reyèlman vre? Anpil kesyon ke ou pral jwenn repons tout nan videyo sa. Pa ezite bay videyo a yon like si w apresye ide a, e abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, e aktive ti klòch lan pou pa rate okenn videyo sou chanèl la. Se pa premye fwa yon epidemi kowonaviris atake mond lan. An 2003, yo te jwenn yon ka de yon kowonaviris ki te pwodui pa chamo, e an 2012 osi, yo te jwenn yon ka kowonaviris ki te pwodui pa chovsouri. Men an 2019 la, an Chin, nan zòn Wuhan, gen yon mache ki te louvri e ki t ap vann anpil vyann de tout kalite. Pami yo te gen vyann rat, vyann koulèv e vyann chovsouri. Malgre mache a t ap vann anpil vyann ilegalman, sa pa t anpeche li te gen anpil kliyan chak jou ladan l. Kèk semèn aprè, kèk moun te kòmanse malad e 12 desanm 2019 lan, plizyè ka kowonaviris sa ki rele 2019 nCoV lan te detekte. Otorite chinwa yo pa t tèlman bay sa enpòtans paske yo te jis kwè se menm maladi kouran ki egziste nan peyi a. Men kèk jou aprè, swa an 16 desanm, yo ta pral moute yon ekip e kèk jou aprè, leta ta pral òdone pou yo fèmen mache sa paske yo remake se la baz kowonaviris 2019 nCoV lan soti. Plis ke 6000 moun te gentan enfekte e plizyè moun te gentan mouri avan menm nouvèl lan te pran tout mond lan. Selon enstitisyon de Shanghai, 2019 nCoV lan vini dirèkteman de chovsouri. Donk, se nan manje chovsouri ke chinwa yo pran viris la. Men, gen yon lòt ekip chinwa ki te fè yon etid pi pwofon sou viris lan e yo te vin dekouvri se yon konbinezon ant kowonaviris ke chovsouri yo bay lan e kowonaviris ke koulèv yo bay lan ki vin fòme nouvo kowonaviris sa ki se 2019 nCoV. Donk, an rezime, se nan manje vyann koulèv e manje vyann chovsouri ke chinwa yo pran viris la. Avan m kontinye, kite m poze nou yon kesyon. Selon nou menm, kisa ki fè chinwa yo manje tout kalite vyann konsa? Èske nou panse se paske yo anpil ki fè yo manje tout bagay pou yo ka viv oubyen yon lòt bagay? E tou, èske nou panse gouvènman chinwa a ta dwe entèdi tout chinwa yo manje tout kalite vyann san kontwòl konsa? Kite repons pa w nan yon kòmantè anba videyo an, se ap vrèman enpòtan. Aktyèlman, anpil peyi nan mond lan e anpil gwo peyi atake afò pa kowonaviris lan. Almay, Lafrans, tout gouvènman peyi sa yo gentan anonse ofisyèlman ke yo remake plizyè ka kowonaviris nan peyi yo. E resamman la, Chili ki se yon peyi ki gen anpil Ayisyen ladan l, te fenk anonse ke yo jwenn plizyè ka yo sispèk sou teritwa yo an ki gen kowonaviris 2019 nCoV lan. Selon yon etid ke yo fè sou kowonaviris sa aktyèlman la ki rele 2019 nCoV lan, lè li atake w ou pap santi okenn efè jis aprè 12 jou. Men, selon spesyalis chinwa yo, pandan epòk ke viris lan poko fè w santi si ke l nan ou an, ou kapab kontamine anpil lòt moun ki nan antouraj ou san ke yo pa menm rann kont. Se pou rezon sa a ki fè li rekòmande pou nou tout pran swen ijyèn tèt nou, lave men nou souvan, pwoteje bouch nou, netwaye kay nou, netwaye tout pati ki nesesè yo, evite mete rad sal, evite mete men nou nan bouch nou, nan zye nou, evite fè konvèsasyon de fas a fas avèk lòt moun paske si nou pa konn kote lòt moun nan te soti li kapab kontamine san ke li pa menm rann kont e nou menm li kontamine nou. Selon Institut Pasteur de Shanghai la, li enposib pou yon moun pran kowonaviris lan san ke ou pat nan rapò avèk yon moun ki te sot an Chin, spesyalman nan zòn Wuhan nan, paske yo estime ke se sèlman moun ki sot nan zòn nan ki pale avèk lòt moun ki kapab kontamine moun avèk viris lan. Men se pa vrèman asire, paske an Almay yo te dekouvri 2 ka kote moun yo pat gen kontak sou okenn fòm avèk moun ki sot an Chin, e yo te fè tès pou yo, li te soti pozitif pou kowonaviris 2019 nCoV lan. Aktyèlman la, viris la kontinye fè dega e selon ekip medsen chinwa yo, yon vaksen kont viris lan pa enposib, men yo mande omwen 1 an pou yo kapab fin prepare l. Ayiti nan moman sa yo la vrèman an kriz, koz ensekirite k ap kraze peyi an, kidnapin tounen boutèy dlo tèlman li tout kote, donk ka a vrèman grav. E si kowonaviris lan ta atake peyi an, ap gen anpil gwo dega ki fèt. Deja, Kanada, Lafrans, Etazini gentan re-entèdi a nasyon pa yo an pou koupe tout vòl ki gen rapò avèk Ayiti paske yo remake nivo ensekirite peyi an twò wo. E si nou ta rive touche pa kowonaviris lan, bagay yo ap vrèman melanje nan peyi an. Anpil gwo pwoblèm ka prezante si yo pa jwenn yon vaksen kont viris sa. Byen ke li pi danje pou timoun yo e osi pèsòn aje yo, men sa pa vle di ke si yon jèn pran l, l ap siviv pou sa. Yon bon nouvèl te anonse nan jou pase yo la, kote ke an Izrayèl, Institution de Investigation de Galilée a, MIGAL, ta sanble rive jwenn yon vaksen ke yo kalkile k ap ka konbat kowonaviris 2019 nCoV la. Nouvèl la te anonse pa minis syans e teknoloji a nan peyi Izrayèl ki se Ophir Akunis, li fè konnen ke enstitisyon an t ap travay sou yon ansyen kowonaviris, yo gen plis ke 4 ane sou pwojè ki ap travay lan paske yo t ap chèche yon solisyon kont ansyen kowonaviris ki te pase yo. Men minis lan fè konnen ke medsen yo di ke li pwobab pou vaksen sa a konbat kowonaviris 2019 nCoV lan. Minis lan fè konnen ke yo pral eseye l e si toutfwa li ka konbat kowonaviris la, minis lan fè konnen ke l ap pwopaje l nan mond lan pi rapid ke posib. Se t ap vrèman enpòtan si vaksen sa ta rive bon, paske nou tèlman gen pwodui made in China, se ap vrèman dwòl pou menm lanmò nou pral made in China. Kowonaviris lan gentan koze plizyè gwo dega paske Apple gentan fèmen plizyè nan antrepriz li yo an Chin. E li menm di li ka leve yo nèt si ke otorite yo pa degaje yo pou yo ka jwenn yon vaksen kont epidemi kowonaviris lan. E konpayi ByteDance lan ki se kreyatè aplikasyon TikTok lan anonse ka gen yon malfonksyònman nan aplikasyon an si toutfwa ekip yo an ta rive enfekte. E si kowonaviris 2019 nCoV la ta antre Etazini a fòs pou l fè dega pou l touche tout lòt enstitisyon yo, si sa ta rive li touche Google, se si ke ap gen gwo pwoblèm e nou ka menm rive nan yon fèmti YouTube pou kèk tan si tout manm yo ta touche avèk kowonaviris lan e si toutfwa yo poko ta jwenn yon vaksen pou konbat li. Se jis yon enpwovizasyon sou sa ki ka rive si kowonaviris lan ta rive ap enfekte anpil kategori moun. Se pa anyen ki ofisyèl, jiskaprezan tout bagay oke, tout aplikasyon oke, tout bagay kontinye fonksyone nan nòmalite yo kòm avan. Pwoteje tèt nou, se sèl mwayen nou ka rive epanye viris lan ki vrèman menase sante mondyal la. Anpil òganizasyon ap travay pou jwenn yon bon rezilta e yon solisyon total kont viris lan. Men anyen poko konfime, sof an Izrayèl ke yo anonse ke medsen Institution de Investigation Galiléen MIGAL ta sanble jwenn yon vaksen pou konbat viris lan. Se yon epidemi, li pap la pou tout tan, l ap fini kanmenm yon tan, men fè pridan avèk tèt nou. Menm si anpil moun pè, men li pa osi mòtèl jan ke anpil moun ap di an, jan ke anpil moun fè pè l lan. Nan espas kòmantè yo, di kisa nou panse de viris lan, èske nou panse chinwa yo vrèman koupab de sa, èske nou panse yo ka rive jwenn yon bon trètman pou li? Di tout sa nou panse de kowonaviris 2019 nCoV la. Se pa premye fwa lemond konsa, donk evite strese pou nou pa devlope lòt maladi, pou nou pa agrave sitiyasyon an. Mèsi paske ou rive nan fen videyo an, pataje l sou tout lòt rezo yo pou tout moun ka wè l e aprann de kowonaviris lan e pou yo fè kè poze, paske trètman an pwèske konfime a 100 pou 100 ke li valid. Institution de Investigation Galilée an rete sèlman pou yo fè pratik avè l sou kèk pasyan pou yo gade efè yo e pwopaje l nan tout rès mond lan. Donk nan kèk jou ankò li posib pou nou gen yon vrè vaksen kont kowonaviris lan pou tout moun ka trè trankil. Babay tout moun, m ale, n ap tande m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl lan ki se Home Prodz.